Hi guys, bonjou, bonswa, welcome back to my channel, this is Judy. So, mwen la ansanm avèk nou guys pou yon lòt videyo. So, premyèman m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl mwen an, ki pataje videyo yo, ki toujou kite yon kòmantè. Mèsi anpil guys, mèsi anpil, sitou moun ki kite comment pozitif yo, sitou lè m mete remèd natirèl yo ki vrèman renmen yo oubyen ki ede yo, mèsi, mèsi, mèsi. Pa bliye pou n toujou pataje videyo yo, bay videyo a yon thumbs up, kite comment pa w, epi abòne si w poko fè sa. So nan videyo jodi an, timoun mwen pote yon bon ti remèd pou nou. Alright, so nou gentan konnen, nou an desanm nan la, dayè 24 desanm nan fin rive. So, moun ki genyen mennaj yo ki pa isit, oubyen ki nan peyi aletranje k ap rantre, nou konnen bagay pral gen anpil, pral gen anpil krèy, pral gen bagay. So, mwen pote ti, m ap pote ti, m ap fè ti remèd sa pou nou kapab fè li, medam mwen yo, pou nou kapab jere ti bagay enfeksyon sa avan li vin twò grav. So la nou genyen pèsi, nou genyen lay, epi nou gen yon grenn sitwon. Sa se yon tas nou pral fè, n ap fè remèd lan. And then nou genyen bòl sa, se ladann nou pral mete, bon, pa bòl lan, bagay sa, se ladann nou pral mete, e pou son te nou pral fè. Alright, so nou gentan konnen, enfeksyon vajinal se yon bagay, I mean, 90, 99% fanm genyen l. Alright, so se yon bagay ki vrèman, ou ka ratrape l vrèman fasil e rapid. So si w pa konnen, li ka vin pi grav. Men se yon bagay ou ka jere ansanm avèk remèd natirèl. So sou chanèl mwen an, mwen gen anpil anpil videyo ke mwen fè sou afè enfeksyon vajinal, diferan ti bagay ou kapab fè. So, abòne ansanm avèk chanèl lan, kontinye, m ap mete lòt link yo nan deskripsyon an, konsa pou n kapab wè. E sa k pi fasil pou ou an, ou menm w ap kapab fè l. Alright? So, sa se yon te, ok, sa se yon te l ap ye, ki pou bwè. Ou kapab bwè li apre règ ou oubyen avan règ ou. M pa t ap konseye w bwè l pandan w gen règ ou, but bwè l apre oubyen tou avan tou w genyen l. Alright? So, n ap itilize yon grenn sitwon, n ap itilize yon ponyen pèsi. So, yo toujou di itilize antre 3 a 7 pèsi, sitou lè w ap fè remèd, li enpòtan pou itilize yo konsa. So, n ap jis itilize 7 branch pèsi. Alright? So, lè nou fin itilize l, n ap itilize yon grenn lay. N ap itilize yon grenn lay, ou ka itilize l a tout po a, sa pa pwoblèm. Epi n ap koupe sitwon an pou n kapab fè l. So, let me do this. So la, mwen genyen 7 pye pèsi an, ok? Mwen genyen 7 pye pèsi an. M ap mete li nan bòl lan. Men sitwon an, m jis koupe sitwon an konsa. Alright? Jan w koupe l pa vrèman yon pwoblèm, men sitwon sa vrèman gwo. So, m jis koupe l konsa. Epi m fann sa an 2 pati. Epi m mete. Alright, so, nou pral itilize 3 cup. Ou ka itilize cup, ou ka itilize vè. Nenpòt sa w ap itilize a, itilize 3 ladan li pou kapab mete sa a bouyi. Alright, so that's one. We have two. Epi nou gen 3. Alright, silvouplè, pa mete sèl, pa mete sik, jis mete sa bouyi konsa. Alright. Alright, so n ap kite sa la pou l kapab byen bouyi. Nou wè ki kantite. Nou wè ki kantite sa gen ladan l. So, sa w vle fè, se kite sa bouyi pou l kapab redwi ansanm avèk yon sèl cup. Paske w ap sèlman bezwen yon sèl cup. W ap fè sa pou bwè l pandan 3 jou. Chak maten oubyen avan w dòmi, ou kapab bwè yon cup. Epi pou netwaye tout anndan w, jete tout enfeksyon, tout vye maladi k ap grandi anndan vant ou pou kapab jete yo. And remember guys, sa yo se bagay natirèl yo ye, pa vrèman gen okenn, okenn, okenn side effects oubyen efè segondè ladan yo. So, se bagay ou kapab bwè ki pou ede w lave anndan w. N a pral kite sa bouyi pou antre 15 minit yo konsa, pou l kapab redwi avèk yon cup, epi n ap tounen. Alright guys, so, jan nou kapab, nou tounen la, te an bon. So, mwen prale koule te an konsa pou nou kapab kite l frèt, pou nou kapab bwè li. Ok? So, jan m te di nou an, nou pa gen anpil te la, nou fè te a bouyi sèlman pou l kapab ban nou yon vè. Oubyen yon cup. I don't know, whatever. Alright. So la nou gen yon cup, 1 cup tea. So pa mete sèl ladan. So, lè ou bwè te sa, li ede ou netwaye ren ou, li ede ou netwaye blad pipi ou, enfeksyon, si ou gen vye odè w ap bay, ou jete yo nan pipi, si w ap pipi jòn, gen anpil moun ki pipi jòn, jòn, jòn. So, lè w pipi jòn, jòn, ou bwè te sa, li ede ou clean out. Paske lè w pipi jòn, se enfeksyon w genyen. Anpil dè fwa se anpil, se dlo ou pa bwè ase ki fè sa. But anpil dè fwa se yon enfeksyon k ap tchwe w tou, epi pipi a vini avèk yon vye sant. So, bwè yon cup te sa pandan 3 jou, guys. And then, n a tounen anba chanèl lan, n a vin ban mwen, n a di m rezilta oubyen n a di m kòman sa ye. Si w te konn fè l deja, it's good. Ou ka toujou kite yon comment pou nou. Epi pa bliye pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi, yon fi ou konnen ki gen pwoblèm enfeksyon, ki ap bay vye sant, ou konnen, yo, it's, oh God, sa se bebe. Ok, so, gen moun ki gen vye bag, ki gen maladi sa yo, sensèman ki vrèman pa konnen. So, si w te eseye yon premye remèd, li pa mache pou ou, se si ke se paske l pa ale avèk kò w. Pa oblije kritike l oubyen di l pa bon, whatever. Paske sa k pa bon pou ou an, li bon pou yon lòt, ok? So, jis eseye yon lòt, epi w ap wè sa ki ale ansanm avèk kò w lan. Epi w ap kontinye fè li, paske ou jwenn rezilta, men si l pa bon pou ou, pa oblije di l pa bon, oubyen whatever. Alright? So, ann rete pozitif, bwè te an, epi like videyo a, pataje li, abòne ansanm avèk chanèl lan si ke ou poko fè sa, e n ap wè ankò nan lòt videyo. Thank you so much for watching, guys.